Zafè Retro salye nou tout. Jodi a, nou vin pale w de 3 gwoup ki te chanje mizik ayisyèn nan nan mitan ane 70 yo. Se 3 gwoup ki te dans les Antilles, se te Les Aiglons, Gramax, Exile One. N ap kòmanse avèk Les Aiglons. Zafè Retro HT, nou sonje, nou selebre. Les Aiglons te sòti an Gwadloup, pi presizeman a Bastè, an 1970, yo te gen kòm mizisyen les frères Alexis, Michel Nerpla, Serge Yeye e Michel Monrose. E ke stil yo t ap jwe a, yo te rele l kadans, men nou te konstate li te gen anpil enfliyans konpa. Gwoup sa te konnen anpil siksè avèk mizik sa ki se Kwis la. Kwis a poul, kwis a kodenn, kwis a kanna, kwis a lapen, kwis a kochon. Je m'appelle Michel Dalexis, auteur-compositeur. Je suis le cerveau de l'orchestre Les Aiglons parce que j'ai créé l'orchestre Les Aiglons en 1968 sous les noms des Vicomtes. Et je faisais de la guitare basse. Et en 1970, j'ai changé le nom de l'orchestre, je l'ai surnommé Les Aiglons. Et je suis passé à la trombone, à la trompette avant d'ailleurs. Et après, j'ai pris la trombone. Donc, je voulais qu'on sache que je suis le cerveau de l'orchestre Les Aiglons. Ki te fè yo vin gwoup ak albòm ki te vann plis jiska 1985 lè Kassav vin ap mennen. E mizik sa te kraze Antiy lan, notamman peyi Dayiti. Yo te jwe mizik Les Aiglons nan tout radyo lan peyi Dayiti kòmsi se te yon gwoup ayisyen. E melomàn ayisyen yo te vin remake gon bagay ki manke prezan nan konpa a e lan anpil lòt gwoup lè ap swiv, se van avèk òg la ke nèg sa yo te rann enstriman sa yo trè prime nan mizik pa yo a. Yo konsidere yo kòm pyonye nan dans zouk la e yo make anpil jenerasyon mizisyen an Gwadloup e lan tout Karayib la. Les Aiglons te sòti plizyè albòm. Apre kèk ane kanpe, gen kèk mizisyen ki te kite, egzanp, Philippe Dilo ki te lanse karyè solo l e Gilles Floro. Apre yon bann tan ke yo pa t aktif, nan ane 2000 yo, gwoup la te refòme e yo te kòmanse fè toune e anrejistre kèk mizik. E jodi a yo konsidere Les Aiglons kòm pati nan patrimwàn mizikal an Gwadloup. Gwoup sa enspire anpil atis ki vin tounen dè zikon nan mizik antiyèz la. E Les Aiglons ap kontinye fè danse menm nouvèl jenerasyon ak mizik lejandè li yo tou k ap kontinye rezone. Kounye an nou pral pale w de Gramax. Gramax se yon gwoup ki pran nesans Ladominik, nan yon lokalite yo rele Sen Jozèf an 1972, e stil pa yo a yo te rele l kadans lipso, paske yo te fè yon melanj ant kalipso, reggae ak kadans. Daprè yo, pou mwen menm, se toujou konpa dirèk ke yo t ap jwe. Men, stil sa a, fòk nou di ke se yo menm ki kontribye nan popilarize l tou. Yo fè tout ane 70 yo ap fè siksè aprè yon long poz. Gwoup la te tou kraze an 1985. Men, aprè yo pral refòme an 1997 pa Jeff Joseph sou Gramax de New York. Men, ak yon oryantasyon mizikal diferan ki se reggae. Nou pa ka bliye tit sa ki se Mi Deba. Mi deba, woy, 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 deba. Mi deba, woy, olo, twaka. Gras ak mizik sa yo, gwoup la te vin gen yon renome entènasyonal, ni lan Antiy la, ni an Frans. Yo te fè anpil toune nan Ewòp la e yo te menm pèfòme lan Tour de France an 1997. E an 2009, vrè fòmasyon ta pral reyini pou te fè yon albòm ki se Get Up e Jeff Joseph ta pral viktim de yon AVC ki koute lavi l an 2011. Li te gen 58 an. La Dominique, c'est Dominique Guadeloupe ou Dominique Antilles, et tu prends un avion, tu es à New York dans 3 heures et demie, 4 heures de temps. C'est beaucoup plus avantageux en plus, il parle anglais. Kounye a nou pral pale w de Exile One. Exile One se yon gwoup ki te baze an Gwadloup, men mizisyen yo te soti Ladominik. Gwoup sa te fòme nan kòmansman ane 70 yo pa Gordon Anderson. Kremlin Fingial à la trompette, Fitzroy William au clavier, Vivian Wallace à la basse, Julie Morillon à la guitare et Oliver Cruikshank dit Crookie à la batterie, moyenne d'âge 19 ans. Les meilleurs musiciens du moment à la Dominique répondent à l'appel de Gordon Anderson. Nous sommes à la fin de l'année 1973, le groupe Exile One vient de naître. Toujou kadans lipso a, ki se yon fizyon rit karayibeyèn ki revolisyone mizik kreyòl la, san mansyone konpa dirèk, pandan ke se ladan l y ap plaje. Le producteur m'a proposé de faire un 30 centimètres, un LP, et je lui ai dit, sur une condition que je fais ça avec mon groupe, parce que je voulais pas, je voulais un groupe qui avait le style authentique calypso, le style authentique funk et le style authentique reggae, écrit G-A-Y à l'époque, et pas G-A-E. Donc, où pourrais-je trouver ça? La Dominique. Pita, zouk la pral fè menm bagay la tou. Aprè yo fin siyen avèk label sa ki se Barclay an 1975, yo pral vin premye gwoup antiyè ki te siyen nan yon gwo labèl konsa. E albòm Aki Yaka te vin konnen yon gwo siksè mondyal. Yo te vann plis pase 60 000 egzanplè. Avèk sentetizè yo te entegre ak enfliyans funk ak soul, Exile One te vin ouvè pòt la pou anpil mizisyen nan Karayib la e enfliyanse pi devan pou yo devlope stil yo pral rele zouk la. E yo te gen siksè ann Ewòp, ann Afrik e nan Oseyan Endyen. Yo te gen plizyè albòm a siksè de 1974 a 1980. Nou ka site Beaucoup de Gaz à bord, Légende, Face au public e Les Grands Succès. Nou sot fon rale sou 3 gwoup antiyè lejandè sa yo. Se pou nou di w se akoz de gwoup sa yo nou sot pale la a ki pral ba nou anpil gwoup ak fòma sa a nan mitan ane 70 yo, avèk liy van an ak sentetizè a trè prezan, paske mini djaz yo avan se gita ki te konn domine anndan mizik yo. Nou pral vin jwenn Dipi, Scorpio ak anpil lòt ankò nan fòma gwoup sa yo, paske piblik ayisyen an te vrèman fè foli, paske nèg yo te vrèman anvayi mache pa nou an. E se sa ki koz ke nou te fè koub sa, e sa te mache, nou te fin pa rezoud pwoblèm sa. E ki pral fè, e menm gen gwoup antiyè ki ap fè albòm, se Frè Dejean yo rele pou mete van pou yo. Egzanp, Simon Jurad, Edith Lefel. Fòk nou di w se pa t sèlman Exile One, Gamax, Les Aiglons ki te genyen. Te gen La Perfecta, Typical Combo, Les Léopards, Les Vikings de Martinique, ak anpil lòt ankò. Men, sa k te pi enpòtan, tout se konpa dirèk ke yo t ap jwe. Baz la te toujou rete konpa, avèk ti koulè pa yo. Ke w vle ou pa vle l, konpa te la avan yo. Paske menm Nemours, pou l te kreye l, li te pwize nan yon lòt sous. Bienvenue sur Zafè Rétro HD, le canal dédié à la richesse de notre patrimoine haïtien d'antan. Découvrez les trésors oubliés de notre culture et l'art de vivre créole authentique. Rejoignez notre communauté pour revivre la magie du temps passé. Abonnez-vous à Zafè Rétro HD. Zafè Rétro HD, nou sonje, nou selebre.